Lapè de Dye avè nou, wi. M ap priye maten an ke Bondye va fè nou gras pou nou pataje levanjil la avè w, pou ka grandi espirityèlman nan kò Kris. Maten an la, mwen gen sè m avè m, li pral poze kesyon sou la parole de Dieu, men mwen pral wè si ke le Sentespri va ban m konesans ase pou m reponn kesyon l yo. Bonjou ma sœur. Salut apôtre, kijan w ye ou byen? Mwen byen wi maten an. Èske ou gen yon kesyon pou nou maten an? Wi, mwen gen kesyon pou ou wi, men kesyon sa m genyen jodi an, se yon kesyon ki toujou ap domine m, li boulvèse m, mwen toujou ap pale avèk kèlke zanmi de kesyon sa, de koze sa yo, men m pa janm ka jwenn yon repons ki vrèman satisfè m. Ki kesyon sa a sè m k ap boulvèse w konsa a? Bon, kesyon m vle poze w la se, m ta renmen konnen poukisa Bondye fè moun nwa avèk moun blan, kan ke mwen wè se bagay sa a ki kreye anpil, anpil divizyon sou tè a. Kòm etan done ou se yon moun ki toujou ap vini a yon seri de sekrè ki kache nan Bib la, m ta renmen konnen ki revelasyon ke w jwenn sou koze moun nwa avèk moun blan an, paske sa vrèman, vrèman, vrèman boulvèse lespri m, pastè, Apot Paul. Wi, sè m, sa te boulvèse m anpil tou lè ke mwen te fenk kòmanse nan Kris, men alalong ke Bondye vin ban m repons lan nan Bib la, ki te ede m anpil. Bondye pa janm kreye moun nwa, li pa janm kreye moun blan. Men kòman? Kòman sa se fè? Paske nan Jenèz 2, 7, Bib la di w ke Bondye se tè a l te pran, epi tou l te fòme lòm ki te rele Adan an. E lè w wè tè a, tè a se koulè mawon li ye. Sa ke mwen sijere ke tout moun ta eseye fè, se pou yo ta pran yon ponyen tè met nan men yo, pran yon koulè papye blan, pran yon koulè papye nwa, mete yo sou yon tab, met men w nan mitan, epi tou ouvè men w, w ap wè tè a, se koulè kò w li ye. W ap wè w pa blan, w ap wè w pa nwa, paske Bondye di se nan tè a l fè w, e tè a toujou mawon. Se koulè sa ke w ye, e w ap jwenn tout sa k nan tè a, w ap jwenn li nan sistèm kò a tou. Se lòm ki kreye bagay sa a nan tèt nou, afè moun nwa a e moun blan an. Se pa Bondye menm ki di sa. Gen anpil bagay ke Bondye di, men lèzòm chanje yo, epi tou yo fè nou kwè nan sa ke yo vle nou kwè. Kan Bib la di w pa menm panse sou bagay ke w panse, e Bib la di w pa kwè nan okenn lòm. Prenons nan Ezayi 40, 22. Bib la di w konsa, Bondye chita sou sèk tè a. Lèzòm te konn di ke tè a plat, men Bib la deklare ke tè a won. E se kounye an nèg yo kòmanse asepte tè a won paske yo kòmanse sot deyò nan spas, yo wè ke tè a won. Men Bib la te deklare sa depi lontan. Gen anpil lòt bagay ke Bib la di, e lèzòm yo vle ke ou menm ou kwè diferan de sa Bib la di. Se kankou, prenons, yo ba w yon Jezikri ewopeyen pou Jezikri ebre a. Wè, yo fè w kwè ke Jezikri se yon nèg sa yo rele blan. Epi tou, yo fè w konprann Satan se yon anj ki nwa. Poukisa yo fè sa? Paske yo vle mete yon enferyorite konplèks nan tèt pa w pou w ka pa konprann kiyès ou ye. Men Bib la di diferan de sa, ma sœur. Wi, men ou di yon bagay la ki kapte lespri m, ou di m ke yo vle mete sa nan tèt nou. Men lè w ap di yo ki vle met sa nan tèt nou an, se pa yo ki kreye yon moun ki gen yon koulè fonse avèk yon moun ki gen yon koulè nwa, men ki kote orijin. koulè sa sòti? Kòman nou pa t just fèt yon sèl koulè? Bondye te ka fè nou fèt yon sèl koulè epi tout, nou pa t ap gen pwoblèm. Paske w ap wè nan yon fwaye, si yon moun de koulè nwa fonse oubyen nwa klè, blan, jan w di, jan nou rele blan, jan nou rele nwa, ki yon fwaye, ou fèt yon bebe, ou fè yon bebe klè, yon bebe nwa, de timoun sa yo konn gen divizyon, ou konn wè wi gen youn tou paran renmen plis ke lòt. Sa se yon bèl keksyon ke w poze. Lè w al nan Jenès 25, 25, w ap wè kote sa kòmanse. Paske tout moun te fèt mawon kote yo sòti a, Adan, Èv, tout moun sa yo, Abraram. Lè ke Jakòb pral fèt, Bib la di w konsa, de anfan yo te lan vant Jakòb avèk frè l la ki te rele Isò, si w sonje, Jakòb avèk Isò, lè yo pral fèt, Bib la di ke Isò te fèt wouj. Ou wè? Pou jis kounye a, an Amerika, nou rele moun sa yo redneck, nou rele yo kou wouj. Men moun wouj, se kòmsi w te ka di tifi wouj madan Jan wi, ti nèg wouj madan Paul la wi. Wi, se konsa ke Bib la te deklare kote koulè sa yo sòti. Se lan pitit Ezaou yo avèk pitit Izmayèl yo, se desandan Izmayèl ak desandan Ezaou ki vin kreye tout pèp ewopeyen sa a ke w wè yo, ki rele tèt yo blan. M pral esplike w kijan yo fè sa, pou w ka konprann sistèm nan. Dèske Bondye te deklare li renmen Jakòb, li rayi Ezaou, lan Malachi 1, 3 avèk Women 9, 11 a 13, Satan li menm, li pran pitit Ezaou yo ak pitit Izmayèl yo, li fè yo konprann ke yo blan. Li ba yo yon manti. Li deklare yo se mesye Plouto avèk aristokrat, mesye sa yo se grèk yo te ye, se yo ki te parèt avèk sistèm sa a, sistèm blan e nwa. Yo di ke tout anj lan syèl yo, k ap sèvi Bondye yo, yo blan. Epi tou yo di tout anj ki te tonbe a Satan yo, yo nwa. Ou wè? Se lan sans sa yo mete l lan tèt moun yo. Epi tou kounye an, Satan fòmile sistèm lan lan yon jan pou l elimine desandan Jakòb yo lan sistèm pa l la. W ap jwenn lan sistèm relijyez la, w ap wè se tout mesye e ki klè, mawon klè yo, sa yo rele blan an, w ap wè se yo k ap domine tout sistèm relijyez la, w ap wè se yo ki domine tout sistèm monetary a tou, tout lajan, se yo k ap domine. Men se yon sistèm Satan kreye pou l elimine pitit Jakòb yo ladan l. M pral esplike w byen pou w konprann sa m ap di w la. Dèske Jezikri, lè l t ap fèt, lan Apokalips 1, 13 a 15, li esplike w ke Jezikri se yon nèg ki te gen cheve bouklè, ou ta ka di cheve grenn, men pye l te koulè mawon. Pye l te koulè kwiv. Se sa ke Bib la di. Ou wè? Men, lan Izayi 53, lè w li 1 a 3, w ap wè ke Jezi pa t yon bo tip. Li pa t yon bèl gason. Li se te yon nèg ki te lèd. Moun pa t menm vle gade l. Jan moun katolik yo mete Jezi bèl sa, bèl cheve, bèl koulè. Enben, se lave Satan lave sèvo yo pou yo panse konsa. Paske Satan fè yo panse ke li menm li se yon nèg nwa. Ou wè? Satan fè yo panse ke li se yon nèg ki lèd. Ou wè? Men, Bib la di w nan Ezekyèl 28, 17, Satan se te pi bèl anj ke Bondye te kreye. Ou wè? Ki te gen plis konesans tou. So, si li ba w revè de verite a, se la a tout pwoblèm nan chita. Wè, Jezikri de Nazarèt, kote l sòti Nazarèt la, se yon kote ki pa t bon ditou, Bib la di w. Se la l leve. Li leve Nazarèt. Poukisa Bondye te fè sa? Bondye te vin sa k pi mal la pou l te ka ede tout moun jwenn sali lan li menm. Wè. Men Satan li menm ba w revè. Li ba w yon Jezikri ewopeyen. Li ba w yon imaj pou met nan tèt ou kan Bib la di ou sipoze adore Bondye dan lespri e verite. Ou pa ka panse sa Jezi sanble. Non. Paske lan Kris, pa gen koulè. Men nou tout se mawon nou ye. Gen yon moun ki fèt mawon fonse, gen youn ki fèt mawon klè. Se sèl nan koulè mawon an ou jwenn diferan kalite koulè, diferan onb de koulè. Ou wè? Men, si w ta pran nwa avèk blan ou met ansanm, l ap ba w yon moun gri. Èske w janm wè yon moun gri, ma sè? Non, ditou. Sa pa egziste. Men se konsa ke Satan vle ke nou panse. Men Bondye li menm pa vle nou panse konsa. Lè yon moun nan Kris, kounye an, lè w al nan Jan 4, 19 a 24, w ap wè lè Jezi t ap pale a fi samaritèn nan, li te di fi samaritèn nan, okontrè, Bondye ap chèche moun kounye an ki pou adore l dan lespri e verite. Se konsa ke Bondye vle moun adore l, li pa vle moun met yon imaj de sa ke l resanble. Paske Bondye se yon lespri ke l ye. E nou pa konnen sa yon lespri sanble. Se konsa ke Labib menm mete l. Men, Satan li menm vle twouble w, li vle w panse ke ou se yon esklav, ke ou se anj ki te tonbe a Satan yo. Se mantalite sa l met lan ou menm. Se sa k fè menm lan diksyonè ke nèg yo kreye yo, yo mete koulè nwa, se yon koulè ki sal, ki pa bon, ki mal. Koulè blan se yon bon bagay, se yon bèl bagay. Tout sa se yon lavay de sèvo ke y ap fè avè nou. Men lavay de sèvo sa a kòmanse lontan, depi sou peryòd grèk yo, lè ke yo te gen rejyon an anba yo. Pèp Izrayèl la, ofisyèl lang yo, anvan Women yo te desann anba a, se te grèk li te ye. Wè, se sa k fè Nouvo Testaman an ekri an grèk. Se lè Women yo vin anba a kounye an, yo kòmanse fè pèp Izrayèl la pale laten. So yo te vle etire ebre a anndan yo nèt. Se konsa ke yo fè lavay de sèvo. Yo etire idantite w, yo etire non w, yo etire kilti w, yo netwaye w de tout sa w ye pou w ka vin pran sa y ap ba ou a. Menm jan yo fè nou an Ayiti. An Ayiti, kote yo pran nou lan rejyon ke yo pran nou an, yo di nou se an Afrik nou sòti, se Afriken nou ye. Se pa vre. Nou se bon Ebre ki sòti lan Abraram, lan Izarak, lan Jakòb. Nou sòti lan tribi Jida. Wè, se nou menm ke Kris wè kòm de je nan tèt li. Se nou ki pèp Bondye, se sa k fè tout sistèm nan kont nou. Se pa pou di w yon sèl nasyon ki kont nou, non, se tout nasyon sou tè a ki kont pitit Jakòb yo. Se la tout pwoblèm nan. Men m pral esplike w ke sa ke pitit Izmayèl a Ezaou yo fè, ki vin mete nou nan yon pozisyon ki pa bon pou nou menm. Lè ke pèp ebre a te gen anpil pwoblèm ann Izrayèl, yo t ap kache lan tout rejyon an. Lè y al kache lan rejyon an, lè ke Ewopeyen yo desann anba a pou y al achte esklav, se pa t Afriken yo te al achte. Se Ebre yo yo te al achte ki t ap kache lan tout peyi ki ann Afrik. Se kankou jodi a, si w t ap achte esklav, si w al Sendomeng, kiyès y ap vann ou? Ayisyen. Si w al Chili, kiyès y ap vann ou? Ayisyen. Si w al Brezil, kiyès y ap vann ou? Ayisyen. Si w vin Miami, kiyès y ap vann ou? Ayisyen. Nenpòt kote w ale lan mond lan, si w ap achte esklav, se Ayisyen y ap ba ou. Se menm jan tou, lan tan sa a, yon bagay de 400 ane de sa, lè Ewopeyen an desann anba a, l ap achte esklav, se Ebre a yo te vann yo. Se a Ebre a yo te vin bò isi. Men te gen Ebre tou ki te ale Tiki. Tiki, Bib la di w se la chèz Satan ye. Se la Satan abite menm. Satan gon kote l abite. Kote Jezi te fè 7 legliz yo? Se Tiki. E Bib la te pale de yon gwoup de jwif ki te la. E Jezi te di yo se sinegòg Satan ke yo ye. Paske te gen yon melanj ki te fèt ant Grèk yo avèk Ebre yo, yo te vin kreye, ou sa ka di, yon milat. Jwif ki sot Khazar yo, se milat de Ebre avèk Turks yo ye. Ou wè? Menm jan ann Ayiti, lè yo pran Ebre a, yo pote l ann Ayiti, yo kidnape nou, yo pote nou sou teren an, mesye sa yo te vin vyole medam yo, epitou yo vin fè sa yo rele milat la. Milat ki wè sou tèt Ayisyen kounye an, yo menm yo toujou di w yo pa konn kote yo sòti, yo di w se desandan franse yo ye, e yo p ap janm vle di w se vyole franse yo te vyole medam yo, pou yo te kreye yo yo menm. Yo menm w ap wè yo pi mechan toujou ke franse a. Paske se yon gwoup de moun ke yo fòmile pou fè yon travay pou kenbe pèp ebre a anba men yo, pou peze yo, manje yo, tiye yo, fè yo tout kalite mal ki genyen. Se menm jan tou ak Jwif de Khazar la, se Satan ki te fòmile yo tou pou yo gen tout sistèm nan lanmen yo, w ap wè jodi a se yo ki gen prèske tout bank, se yo ki gen tout sistèm relijyez la, se yo ki gen tout sistèm ou ta ka di edikasyon an, se yo menm ki kreye anpil lòt gwoup, se yo ki kreye Rothschild, Illuminati, anpil lòt gwoup se de yo yo sòti. E se yo menm tou ki di a bouch yo, yo pa renmen Yahshua. Yahshua pa pitit Bondye. Wè, yo di w Yahshua pa pitit Bondye, Jezikri ke n ap sèvi a, yo di w li pa pitit Bondye. Non Yahshua a, yo pa vle di l menm. Epi tou w ap jwenn pitit Izmayèl yo ki desandan mizilman yo tou, yo di w Yahshua pa pitit Bondye. Wè, se lan sans sa a ke tout sistèm nan kanpe pou fè w konnen ke desandan Jakòb yo, se pou yo elimine yo sou tè a. Se lan sans sa a mond lan kanpe, e nou menm ki desandan Jakòb yo, si ke nou pa rekonèt sa, nou pa pataje sa a youn a lòt pou n konn kiyès nou ye, vrèman vre, se sèl Jezikri lè l tounen k ap ka fè yon bagay pou nou. Wè? Men m pral ba w yon egzanp pou w ka wè poukisa ke sistèm sa a kont nou, e m pral montre w menm nati asepte ke premye moun ki te fèt la se mawon fonse l te ye. Ok? Lè ke w al nan kòmansman, ou konnen m toujou renmen al nan kòmansman. Mawon fonse. Kote Adan te fèt la, se yon kote ki te gen solèy. Solèy la fò anpil. Mawon klè. Lè ke Adan te fèt, si tèlman solèy la te sou li, si ke l pa t yon mawon fonse, li t ap devlope kansè. Poukisa m di sa? Mawon klè oubyen mawon fonse? Mawon fonse. Ok. Paske, si w jodi a, ou ta pran yon moun ki mawon fonse, avèk yon moun ki mawon klè, oswa sa yo rele nwa a, ki mawon fonse, sa yo rele blan an, ki mawon klè a, ou ta mennen yo bò lanmè a, ou ta kite solèy la chita sou yo pou 12 èdtan, w ap jwenn ke moun ki mawon fonse a, li gen anpil melanin anndan l, ki pral fè yon lwil sot nan kò l. Lwil sa a, solèy la, lè l tonbe sou li, li vin fè l vin gen vitamin D. E vitamin D a bon pou sante l. Men moun ki klè a, sa yo rele blan an, si l pa met lwil sou po l li menm, l ap devlope kansè. Se sa k fè ou wè albinos yo, yo toujou gen yon chapo nan tèt yo, yo toujou gen anpil rad sou yo paske yo pa ka pran solèy la. Menm nati rejekte yo lan sans sa a. Ou wè? Se pou m esplike w, de ravèt mawon ka fè yon ravèt blanch. Men de ravèt blanch pa ka fè yon ravèt mawon. Ou wè? Se lan sans sa a ke Bib la di w, melanin ke Bondye met lan nou menm lan enpòtan. Se kankou ke lè pèp ebre a te sòti ann Ejip, ann esklavaj, yo fè 40 an lan dezè la, si ke se moun blan, jan yo rele moun ki klè yo, yo tout t ap mouri a kansè. Sa w di a fè sans wi, yo pa t ap kapab rete vrèman. Non, yo pa t ap kapab. Yo pa t ap kapab pran tout solèy sa a nan dezè la. Se lan sans sa a ke mwen vle konprann. Mwen vle pèp la konprann ke Bondye fè yo pafè pou viv lan mond sa. E w ap wè moun ki mawon fonse a, w ap jwenn ke li gen plis melanin, w ap jwenn defans sistèm ni pi bon, w ap jwenn li gen plis fòs, plis kouraj. Menm lan spò, lè w gade, w ap wè ke tout gran atlet yo, kankou lan foutbòl, ou jwenn Pelé, se yon òm mawon. W ap jwenn lan bòks, Cassius Clay, yon moun mawon. W ap jwenn lan gòlf, Tiger Woods, se yon nèg mawon, baskètbòl, Michael Jordan. So prèske lan tout bagay sa yo, w ap wè moun mawon an devlope pi byen ladan yo ke moun ki klè a. Se lan sans sa a ke m ta vle pèp pa m nan konprann ke yo pa enferyè jan ke moun yo vle yo panse a. Se yon manti ke yo bay yo menm. Menm aktivis k ap pale yo avèk anpil gran konesè, gran teyolojyen, m wè mesye sa yo ap deklare ke yo menm yo nwa. Men si konesè nou yo ap di ke yo nwa, e pèp la li menm? L ap panse menm jan an tou. Se yon manti ke Satan enjekte nan tout mond lan, e se pi gwo manti ke misye bay pou l fè nou panse ke nou nwa. Epi tou pou l fè lòt moun yo panse ke yo blan, pou l kreye yon prejije ant lè de, w ap jwenn aktivis nwa a pale mal de moun blan an, w ap jwenn aktivis blan an pale mal de moun nwa a, ke yo tou de se mawon yo ye. Se menm jan nou tout senyen menm jan. Nou tout senyen wouj. Nou tout se yon sèl koulè ke n pote. Menm jan tou se yon sèl lang ke n te pale. Pou jis kon Bondye te chanje fè nou pale plizyè lang. Se menm jan tou se sèl nan koulè mawon an w ap jwenn diferan onb de mawon. Men pa gen moun nwa, pa gen moun blan. Se sa ke m ta renmen pèp la konnen. E moun ki pi mawon fonse yo, yo gen plis melanin ke moun ki mawon klè yo. Wow! Yo pi siperyè lan anpil bagay. Se lan sans sa ke Bib la li menm li mete l. Men, lèzòm vle w panse diferan lan sistèm nan, paske se yon sistèm ki kreye pou pitit Izmayèl yo a pitit Ezaou yo domine sou pitit Jakòb yo. Wè. E nou menm Ayisyen, se desandan Jakòb yo ke nou ye. Nou se lan 12 tribi Izrayèl ke nou sòti. Se sa k fè w wè melanj jwif de Khazar yo avèk Turkey yo, w ap jwenn mesye sa yo, yo menm, yo di w se trèzyèm tribi Izrayèl ke yo ye. Wè? Yo vin rele tèt yo jwif. Men 12 tribi a yo menm, se ebre ke yo ye. Dèske mesye sa yo fè sa tou, w ap jwenn ke yo pa li lan Tora, yo parèt a yon lòt Bib ke yo genyen yo menm. Yo rele l Talma, o Talmud. Si yo menm, w ap wè ke Dye pa yo a, yo rele l Yahweh. Wè? Nou menm, Dye pa nou an se Yahshua. Yo gen pwoblèm avèk non Yahshua a. Yo di Yahshua pa pitit Bondye. Nou menm nou pran Yahshua kòm pitit Bondye, nou pran Yahshua kòm yon moun koulè pa nou, mawon, se sa ke Bib la deklare lan Izayi 53 jan m di w la, pa t gen moun ki te vle gad Jezi, li l pou wè, Izayi 53, 1 a 3. Lè w gade w ap jwenn Jezi li menm a 30 an wi, se li k al chèche 12 zanmi. Sitèlman pa t gen yon moun ki te vle asosye avè l, menm amitye l lan anyen. Menm fanmi l, Bib la esplike w, pa t menm kwè lan li menm, pandan ke l ap grandi. Se lan sans sa a m ap di pèp mwen an, pran kouraj, paske nou menm ki desandan Jakòb, nou menm, ke Kris soti lan liy Jida a ke nou ye a, se nou menm tou l ap vin chèche, e li ta pi fasil pou nou menm pou nou retounen vin jwenn Jezi de Nazarèt. Poukisa? Paske se nou k natirèl branch lan. Se nou menm ki natirèl branch lan, se nou k nan pye rezen an. Se nou menm ki DG Jezikri. L ap pi fasil pou nou pou l mete nou lan li menm ankò, ke lòt payen yo ki sou tè a, ki leve kont nou menm. Men m pral di nou poukisa ke nou lan tout pwoblèm ke nou ye yo. Se paske papa papa nou, lè Kris t ap mouri, yo te di kite san Kris sou yo menm, a sou pitit yo. Se nou k pitit yo. Se sa k fè ke nou wè nou lan tout pwoblèm ke nou ye yo, se paske Jezi te di, O Izrayèl, Izrayèl, dat m ap chèche pran nou kankou manman poul pran ti poul, but nou refize. Poutèt sa m ap voye nou lan tout nasyon. Pou jis kon m tounen, lè m retounen, n a di benediksyon a mwen menm ki vin delivre nou. Ann sonje, 430 ane ann Ejip, se Moyiz ki te delivre pèp Izrayèl la. E Moyiz te di gen youn k ap vini, se li menm pou n tande, l t ap pale de Jezikri. E mwen byen si Jezikri ka delivre nou apre 430 ane ann esklavaj bò isit tou. Men, sa pa vle di ke w pa ka asepte Kris kounye an non. Paske sou kwa a, Jezi te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. Ou gen dwa mande Jezikri pou l antre lan vi w, l ap fè Lesentespri antre lan vi w, w ap fè batèm de repantans, batèm despri, w ap fè batèm de fe, pou ka prezante tout bagay ki lan kè w ki pa dwat devan Bondye pou Lesentespri boule yo. Apre sa, si w jwenn yon kò k ap mache menm jan ou kwè a, w ap batize lan dlo lan kò sa a. Men pèp mwen an, nou pa bezwen pè non. Nou wè tout soufri y ap soufri a, Bondye di yon bagay lan Bib la, m ap fè w pran kouraj avèk sa l di a. Li di se moun ki pòv yo k ap rich pa lafwa. E di moun ki rich yo, l ap difisil pou yo pou yo antre lan wayòm li. Se Jezi menm ki te di fi k te bay goud la, te bay plis ke tout nèg ki t ap bay yo. Lè nèg rich la te vin kote l, li di l, Al vann tout sa w te genyen, fè pòv kado l, epitou vin suiv mwen. Tout tan yon moun pa lage tout sa l genyen pou l suiv Lesentespri de Dye, l ap difisil pou li pou l antre lan wayòm Bondye. Si w asepte Kris, menm si w te yon milyonè, yon bilyonè, depoze tout bay Lesentespri, pou Lesentespri gide w, epitou l a di w sa pou fè pou kò Kris la avèk rès moun ki lan mond lan. M ap mande Bondye pou l beni nou avèk pawòl sa yo ki bay yo. Epitou m ap ba nou nimewo m, si nou vle rele m, si nou gen keksyon nou vle poze sou sa, n a poze l. Nimewo m se 754 242 19 78. M ap ba nou imèl mwen tou, ki whythebiblenow@yahoo.com. Epi tou, m ap ban nou sit mwen tou, se whythebiblenow.com. Konsa, nou gen dwa vizite sit la, nou gen dwa imèl mwen, nou gen dwa rele m. Men m ap mande nou, silvouplè, pa janm di lan bouch nou, nou se moun nwa ankò. Paske nou pa nwa. Nou se anfan de Dye, nou se moun mawon, nou gen melanin lan nou menm ke tout moun lan mond lan. Nou pi siperyè ke yo tout. Se sa Bondye mete kòm gras li fè nou nou menm. Ou wè k ap soufri nan sistèm satanik sa a sou tè a. Kenbe la, rete nan lafwa, e Jezi ap delivre nou kanmenm. O non de Jezi de Nazarèt. Ma sè? Ah, non. Èske ou satisfè? Yeah, m satisfè, m byen kontan ke m pral fè tout zanmi m yo konnen ke pa gen moun nwa, pa gen moun blan, nou tout se mawon. Wi. Diferant koulè, diferant shade. Si moun yo pa vle kwè w, just di yo al nan lakou lakay yo, pran yon ti tè met nan men yo, pran yon fèy papye blan, pran yon fèy papye nwa, ouvè men yo, lè yo gad tè a, y ap wè ki koulè yo ye. Ke Bondye beni w, o non de Jezi de Nazarèt. Amen.